Ok, e nou salye chak grenn moun k ap swiv nou, de prè ou de lwen. E non pa m se Régis Dieff, non atis la se Josapha, ou konnen n deja, e nou deja, nou konn nan show sa deja ki se Retrospeksyon. E nòmalman nou gen yon tan de poz, nou mande eskiz oubyen padon avèk chak grenn moun k ap swiv show sa. Nòmalman, e chak bagay ki fèt gon rezon k fè l fèt. M vle ke w konprann ke si ke nou potko parèt ankò, se paske te gon rezon k fè sa, ok. Men nou te toujou ap panse avè w. Alò nòmalman nou la ansanm avèk atis sa ki pral pale nou egzakteman de yon sijè ki trè enteresan e jodi a. Men nòmalman, e n ap di w nan Retrospeksyon Show, retrospeksyon tout moun ki sou chanèl la oubyen tout moun k ap swiv show a, yo konnen kisa retrospeksyon vle di. Lè nou di retrospeksyon, sa vle di nou dwe fè yon ti aryè pou n al gade kòman sa te ye dan le tan e kòman sa ye aprezan. E se sa nou vle fè, des parallèles, ok, pou n moutre kòman sa te ye otrefwa e kòman sa ye kounye a, sou tout plan. Ok, nou gen pou nou touche tout aspè pou nou kapab moutre w kòman sa ye kounye a e kòman sa te ye lontan e kisa ki pi bon tou. Paske nou la pou nou eklere w, pou nou fè w konnen e kòman sa te ye lontan e ou menm tou gen de bagay m panse ke ou menm ou deja gen limyè sou yo. Ok, nou p ap pèdi twòp tan, n ap fè plas avèk konfrè nou ki va prezante li e di kiyès li ye. Yeah, bon, salye chak grenn moun, chak grenn fanatik, chak grenn sipòtè ki yo menm pran tan yo pou ke ebyen yo pase yon ti moman avè nou sou chanèl la kote w ap gade video sa. N ap envite w pandan w ap gade a pou ke ou mete yon ti pous ble pou nou si sa enterese w, si w renmen sa k ap fèt la, epi pou kòmante. Epi pataje l a yon zanmi w ke w ta renmen tande epi gade jan de konsèy n ap bay, paske tou nan retrospeksyon nou pa sèlman etabli paralèl yo, men nou bay konsèy tou. Non pa mwen se Douje Andy Angelo, e an se ki a trè avèk non atis mwen, sa depan. Sa depan paske reyalizatè nou, li chwazi non pou mwen lè l ap bay, lè l ap fè pwojè yo. M pa vrèman konnen ki non m pral gen jodi, ki non m pral gen demen. Donk se sa. Anfèt, nou pral pase yon bon ti tan ansanm, nou pral pale jodi a de yon sijè ki vrèman vrèman enpòtan, se wòl sinema jwe oubyen atis yo jwe nan relasyon moun ak moun. Vwala. Donk, si w gon bagay w ap di, Josapha, ou kapab ajoute li. Yep, lè ou pale de ki wòl sinema jwe e anndan sosyete nou an oubyen anndan relasyon. Alò, mwen menm, si m t ap di, m t ap di anndan sosyete, anndan yon sosyete, ki wòl sinema anndan yon sosyete, lè nou konnen kisa sinema ye. Paske nou konn sinema ki gen pou definisyon ke se yon mwayen de kominikasyon odyovizyèl ki la pou fè pase de mesaj. Alò, lè yon moun ap gade, ou pa sèlman gade pou gade, men nan mesaj la, ou tire kèlke egzanp. Sa vle di, antanke de sineyas, de moun ki la pou jwe, m panse nou ta la pou nou ta enstwi oubyen enstwi moun k ap swiv nou yo atravè fim nou yo. Si ta gen yon bagay, m panse se kon. Bon, nòmalman, men sa k pase. Sa konn rive ke nou enstwi moun yo vrèman. Men anpil dèfwa, nou fè l pou divèti moun. An se sans, youn nan remak nou kapab fè, se ke yo di sinema s on art li ye. Donk, si l s on art, li devlope. Sa vle di gen moun ki kapab vin avèk bagay nouvo ladan l. S on biznis li ye an menm tan. Donk, men sa k pase. Li evolye, sinema evolye an fonksyon de evolisyon sosyete a tou. Donk, lè yon sosyete, pa egzanp, lè w pran sosyete ansyen an, ke nou pral pale jodi a, li te genyen de karakteristik ki pwòp a li menm. Seta vle di ke gon ansanm de valè ke sosyete ansyen an, ebyen, li te genyen. Lè sa a, lè yon atis ap jwe yon fim, li oblije mete an valè tout valè ke li jwenn deja. Li gade mantalite moun yo, li analize kisa k ap fè yo plezi, epi li menm li travay. Sa vle di, Angelo, jan moun yo antre nan mond sinema a de nos jours, jan y ap fonksyone ladan an, sa vle di se pa rapò ak mantalite jan nou ye kounye a. Egzakteman. Sa vle di si moun nan mache toutouni, se paske nou toutouni nan mantalite nou. Se reflè ou menm sinema fè. Ok, ok. Pa egzanp, lè sineyas la ap gade, li, paske le pli souvan, moun, reyalizatè a oubyen moun k ap ekri a, se lavi chak jou ke l ekri. Se gade l gade yon istwa ki pase devan je li, epi li twouve fò l ta pataje l avèk le gran piblik. Epi kounye a la ou wè l mete l an sèn. Ok, ok, an nou koute, koute Angelo, ban m di w. Se vre ke nou gen dwa gen yon bagay n ap gade, paske yo di, lè yon moun fè yon sèn, se yon reyalite ki ap pase nan lavi kotidyèn de chak jou. Se yon bagay nou viv, se sa nou mete an sèn. Men pandan ke nou mete l an sèn nan, fò nou teni kont tou. E pa paske yon bagay n ap viv li nan sosyete a ki fè li bon. Ou ka ap viv yon bagay ki pa bon. Ok, yon moun ka gen yon koutim ki pa bon, yon moun ka gen yon mès ki pa bon, yon moun ka gen yon jan, yon mwayen de fonksyonman ki pa bon. Kounye a la, pandan ke m ap ekri antanke yon sineyas, fò m teni kont kisa m vle fè nan ekriti m nan. E pou di m chak istwa, li dwe, reyalizatè a gen yon mesaj li dwe vle fè pase. Se ki mesaj li vle fè pase? Èske nou pa sèlman fè sinema pou fè l, oubyen sèlman pou divèti, jan w di a, sèlman pou fè ri, men nou pa teni kont de ki mesaj nou vle anvwaye avèk piblik nou an? Se jisteman la ke nou bay le passé rezon sou prezan. Ok. Paske pase, nan ansyen tan an, lè w pran nèg ki t ap fè sinema nan lèzane, bon m ka di 1900 jiska 2006, gen des acteurs de renom, des hommes nou tout konnen kòm Jean Gardy Bien-Aimé, Rodnel Latus, nèg sa yo, egzakteman. Lè nèg la pran yon fè ki pa bon, li mete l nan fim li, se pou li kapab kritike fè a, pou ke li di fè sa li pa bon. Oubyen tou pou l ankouraje l pou l di l bon. Non men kounye a la nan ansyen, mesye ansyen yo pa t ap janm ankouraje yon fè k pa bon. Ok, ok, ok. Ou konprann? Pa egzanp, lè w pran fim tankou Fanm se rat. Lè l pran fim tankou Fanm se rat, nèg la ap di w ke fanm nan pandan l ap fè rat, l ap fè penda, men yo pral kenbe l. E nan kenbe a, timoun pral soufri, nan kenbe a, li pral pèdi yon seri de bagay. Donk moun nan li ekri, li mete an sèn fè a. Se vre, se vre, y a des scènes, des scènes nues, gen des scènes ki yon timoun, si w ap, Fanm se rat, si w gen yon timoun, èske w ap kite l gade Fanm se rat? Non, jamè. Men nou menm ki adilt, lè w gade l, l ap dekouraje yon moun k ap fè sa ki pa sa pou pa fè. Lè w pran le cas de, bon, m pral ba ou. Gen yon fim nou konn gade ki se patnè a. Bon nèg sa m pa tande l ankò ditou. Jeneral Gérard Lasler. Se youn nan nèg ki te konn fè nan ansyen tan. Pònografik nèg ki te konn wi. Men pa kont, lè w ap gade yon fim tankou Lajan Malè. Men w te renmen, m te renmen misye. M te renmen misye paske l gen astis. Lè w ap jwe antanke aktè, ou moutre w gen may, ou gen astis sa yo, e yo k ede sinema. Ou pa gen moun ki vini ki nil. Gen moun ki nil devan kamera. Moun nan vini, Li vin fè yon bagay li fèl pou fèl men ou pa santi yon aktè kap jwe vre men lèw gad Gérard Lasler waw anfen mwen m te renmen gadel pase may li yo li konvenkan nan sa lap fè a. Pou m pa ekate fil zide a, lè nèg sa a, li fè yon seri de fim banal, se lè w ap gade fim misye jwe mèt la, bagay sèn misye fè se de bagay tèt chaje, men nan fen fim nan ou pral rann ou kont ke le mesye li kritike oubyen li denonse yon fè kanmenm, yon bagay. Sa li menm lap fè kòm aksyon yo, li di ke li pa dakò yo paske a la fen li pral viktim de movè desizyon ke li te pran anndan fim nan. Alò se finalite a. Egzakteman, se finalite a. Se fen fim nan ki fim nan. Paske se li ki pral di, e li ki konklizyon fim nan. Egzakteman. Se di ke si nap antre nan sinema de nos jours, le plus souvent atis yo pwodwi pou yo apwouve des faits négatifs. Négatif. Ou konprann? Lè w pran yon moun, l ap konsyone ansanm de aksyon Timoun 2000 yo, yon moun kanpe l di se Timoun 2000 k ap mennen, mennen nan kisa silvouplè? Nan pran mari moun, nan mache toutouni. Li pa di ke men, li pa di ke Timoun 2000 yo ap fè sa k pa bon. Li di ke Timoun 2000 yo ap mennen. Ap mennen. Donk kounye a sineyas la, li pran kamera l, yon gwoup aktè met ansanm, y al montre les avantages de Timoun 2000. Fè ap bo, bo, fè yon pil bagay. Ou menm kòm telespektatè ki gen timoun ou, ki genyen, ki gen timoun ou, ki gen 14, 16 an, ki gen telefòn Android nan men l k ap gade, lè l moute entènèt la, li jwenn kisa k ap pase. Timoun, li jwenn atis yo k ap montre les avantages yon timoun 2000 ki pran maron moun, li gen machin apati de sa, li vwayaje apati de sa. Ou konprann kijan zen yo ap fèt etc. Epi timoun nan li deside kopye atis sa. Se la sinema nouvo a, anpil atis al avè l yon jan pou deranje nou. Ok, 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 Douje. Mwen menm, m ta renmen ou ban m yon ti pozisyon w nan sa k ap pase sou rezo sosyo de nos jours. Lè w gade le cas de Widiana, tout sa k ap pase, videyo k ap pran lari, lè w tande y ap pale de entèl, oubyen de seri konpòteman. Gen de atis nou p ap rive sou yo, pase nou ap rete o nivo pa nou, oke. Men tankou, kijan w santi sa? Kòman w konsevwa sa daprè ou menm, lè w ap gade yon atis ki gen moun dèyè l, ki gen timoun k ap swiv li, videyo l ap pran lari, epi tou, li kanpe, l ap defann tèt li san okenn pwoblèm. Kisa w kapab di de sa? Èske w panse si e te otrefwa, si e te Ann, Si e te Ann, pou n pa di ni Simon, e si e te li menm tankou ki te gen yon bagay konsa k rive alepòk lè nou t ap gade sinema, si e te lòt demwazèl la ki se anbasadris sinema a, kòman l rele? Li gen yon Nikola ki jan? M bliye non an wi. Li, si e te li menm ki te nan pozisyon sa yo, ki konpòteman li te kapab afiche? Èske l t ap afiche yon konpòteman konsa ki di a rien n'était, ça c'est dans le passé, e kounye a la m pa nan bagay konsa ankò, men ou santi pa gon regrè, ou santi e kòmsi si gon timoun k ap swiv ou, ou ta gen pitit ou, ou ta gon sè w, ou ta gon moun ou k ap swiv moun sa, epi di waw, kote moralite a, anyen ankò pa respekte, kòmsi moun nan asepte l. Kijan w santi sa ou menm? Monchè, men sa k pase. M pral ba ou egzakteman rezon ki koz ke atis nou yo tonbe nan jan de labirent sa a. E wè genyen k tonbe deja, genyen k pral fèk kare tonbe ladan l. Genyen k tonbe deja, petèt videyo poko pran lari. Gen videyo k poko pran lari, men gen videyo ki gendwa pral sòti. Paske gon bagay pou n konnen. Genyen sa ap rele w kilti yon pèp. Ok. Lè kongolè a ap pwodui, li fè respekte. Dayè, sinema etanke yon mwayen de kominikasyon odyovizyèl, li pa ta sipoze yon bagay ki sèlman rete o nivo nasyonal, li ta sipoze, paske lè w pwodui, lòt nasyon ta sipoze gade fim ou, paske w ap vann kilti atravè de sa w pwodui. Wi, wi, wi. Gen bagay ki pa bagay pa nou. Enpòtan. Gen bagay ki pa bagay pa nou. Atis yo, men sa k pase yo. YouTube, YouTube, se yon mache, kouman yo rele sa, an ekonomi, mache sa yo kalifye l yon jan wi, concurrence pure et parfaite. Lontan, se te CD orijinal atis yo te konn vann. Siksè yon sineyas te depan de travay ou. Li te depan de tèks ou. Men jodi a, siksè sineyas la, li depan de tenten l di k fè moun ri. Tenten l di k atire atansyon. Wi! Ou gen dwa ap batay, w ap fè bèl pwodui, bèl feyton, eksetera. Epi nèg la moute la, mèt la. A yon vye telefòn, li di yon vye tenten, li fè yon vye bagay, poutèt li retire pantalon l nan telefòn nan la. Li pase sou. Li pase yon milyon vyou nan jounen. Li pase yon milyon vyou nan jounen. E sa dekouraje w tou, ou menm k ap fè efò a. Mwen menm, ou konn sa k fè l pa dekouraje m? Paske m konnen rete moun toujou. Ou menm ki pran, ou kwè si jiskaprezan ou dèyè ekran w ap gade videyo a, sa vle di rete moun toujou. Gen moun ki pa dakò sa a. E se pou yo n ap pwodui nou menm. E n ap pwodui pou lòt moun ki ale yo tou, pou yo ka, pou nou ramne yo a lòd. Men sa k pase atis yo. Lè nou twouve n nan yon mache tankou YouTube, ki depan de, kounye a moun nan ap gade kijan l ka double buzz lòt la. Èske w te konnen Defwa vi atis la montre w sou rezo a, se pa vi l li ye. Èske w te konnen anpil nèg ou wè l ap pase yo, mari l, mari l nan konplo a nèg yo? Sa vle di se yon bagay yo planifye. Ou menm w ap swiv li. W ap swiv li, w al eseye fè de menm nan vi pa w. Si entèl fè, e sa k fè, pandan m ap pase m ap tou konseye w, pa swiv yo, pa fè sa yo fè. Paske anpil defwa vi sa pa vi yo. Se buzz, e la pwoblèm nan ye. Men se atis, imajine w byen Douje, ou renmen yon atis, ou se fan yon atis, li gen yon konpòteman, e pa bliye timoun yo gen anpil moun ki bezwen yon modèl, gen anpil moun nan sosyete a k ap viv, petèt paran l pa yon modèl pou li men l bezwen yon modèl, e ou imajine w l ap gade feyton, li gen yon moun li fini pa renmen, li renmen abitid li, li renmen jès li, li renmen taktik l ap itilize swa pou l pran mari moun oubyen pou l fè pase yon mesaj. Paske se sa k fè m di w sinema se yon mwayen de kominikasyon li, sa vle di ou la pou fè pase yon, veyikile yon mesaj, men mesaj la li ka bon, li ka pa bon. Men kounye a si yon moun se fan entèl li ye, li bay yon mesaj ki pa bon, li ka asepte mesaj la paske se entèl ki bay li. Gen anpil moun k ap fè sa k pa bon sou entènèt la, men pa kont yo toujou gen de jan ki renmen yo, ki tolere yo, malgre tou sa ou tande gen moun ki di a kite moun nan se vi l, li fonksyone konsa, men pèsòn moun pa pini sa k pa bon. On moun pa gen dwa rayi pèsòn moun. On moun pa gen dwa vle touye pèsòn moun. Men gen yon bagay, yon konpòteman moun afiche, si l pa bon, fòk ou gen kouraj pou di ke konpòteman sa entèl afiche a l pa bon. Oke? Tankou m t ap gade sou entènèt la maten an, genyen yon dam ki ap deplore konpòteman Widiana avèk mennaj li, avèk Kelly. Sa vle di, li di li pa bon pou moun avèk yon kalson, peni w desann yon bò, ou gen de konpòteman, gen timoun, e kòmsi kounye a ou santi toutouni an se li k legalize, moun nan plis, moun yo plis anvi mache toutouni, ok, ke yo mete rad sou yo, paske lè yo mache toutouni yo gen yon piblik, yo gen moun ki kontan, E nou wè se imoralite ki sòti pou pran plas moralite. Nou pa nan deba moralite. Men nou santi moun yo yon ti jan dekale, sitou sineyas yo, paske e kòmsi e sa k fè yo vann pwodui yo a. E kòmsi toutouni an, se yon gòl, menm jan ou tande lè bannann nan panche, yo mete yon gòl anba li, oke, moun nan di w li gen bwa dèyè bannann li, enben toutouni an, li kòmsi yon bwa dèyè sinema. Moun nan mache toutouni, oke, moun nan sou sèn li toutouni, yon fason, pase toutouni an, pa bliye l atiran, pa bliye lòm menm, nou menm ayisyen, e pa nou menm ayisyen, nou menm lòm menm, oke, nou renmen sa k frape je nou. Gen de moun w ap swiv, se kò l w ap swiv, e pa li w ap swiv, wi. Egzakteman, egzakteman, e sa k fè blòdè yo k ap gade m la, blòdè yo, nou fè medam sa yo pran anpil hit. Paske se blòdè yo le pli souvan ki konsone jan de bagay sa. Paske nèg la, lè l kouche anba dra l lèswa, li konn bezwen yon bagay kreyòl pou l gade. Epi kòm paj pònografik kreyòl nou pa twò gen bagay sou li, ou konprann? W al chèche l nan lòt sans. Ou gen dwa p ap jwenn bon imaj, men w ap jwenn son, w ap jwenn jès. W al tcheke sa. E gason m ye, m konn sa m ap di a. Men, ban m di nou yon bagay. Tankou lè n ap pran dosye kòlèg nou, Widiana, mwen menm, m pa rayi moun. Mwen renmen siksè moun anpil. Se pa yon moun mwen gen pwoblèm avè l. Ok. Mwen deplore moun ki fè aksyon an, moun ki mete videyo a nan lari. Kèlkeswa sa atis la te fè li pa merite sa. Moun nan pat sipoze an kèlkeswa fòm. On moun ki egri, on moun ki egri kanmenm. Moun nan pa gen kenn rezon si w gen sa nan kontak ou. Bon mwen menm m deplore moun ki pataje l. Moun ki pataje l yo m kalifye nou fè yon trè movè aksyon e pa pataje l ankò. Malgre w te gen videyo a. M te genyen, on moun voye l ban mwen. M te genyen li men mwen menm m pa pataje l. M kenbe afè m, m siprime l, m siprime l. Ou konprann? Paske M poko gen pitit, pi devan m gen dwa gen pitit fi tou, m pa konn sa l pral devni, m pa ka amize m nan sa. Non, ou pa kapab pran plezi la. Men, m deplore tou, m pa dakò avèk fason Widiana pran pwoblèm nan. M pa di pou l te sikonbe. Wi. Men omwen atravè de sa fò l te eksprime on sèten de regrè pou moun yo ka wè sa k pase a, li pa, li pa, li, li deranje l. Li te pase vrèman, li te pase vrèman men ou regrèt. W ap aji yon jan pou sa pa janm repete ankò. Pou sa pa repete ankò. W ap dekouraje yon jèn fi k ap fè foto sa yo, jan de videyo sa yo. Dekouraje. Yep, se, m panse li mye plase pou l fè yon mesaj konsa pase. Alèd de sa k pase a, li mye plase pou l di lòt jèn fi yo, lòt k ap koute li, k ap gade li, pou yo pa janm antre nan yon pratik konsa. Antre fè videyo kò oubyen ou gen yon moun w ap pale avè l, fè sa yo, yo vrèman pa bon. Ok, e yo k ap kondwi jèn fi nou yo a la ri. E kounye a tou, e sa ki vin devalorize tout sa yon fi kapab ye nan sosyete a. Ok, tout jan fi desann an degraba a, li pa lòt ke konpòteman sa yo. Gen anpil gason ki pa pran fi pou anyen, ki pa bay fi okenn respè ankò, paske jan y ap gade bagay la prale la, jan medam yo ap konpòte yo de nos jours, e kòmsi kò yo pa gen enpòtans. Men, Jozafa, Jozafa, èske w pa santi tou nou menm antanke atis nou gon ipokrizi n fè? Yeah. Nou gon ipokrizi nou fè. Non sèlman nan sinema n ap pwodui, men lè n ap pale a piblik la an live. Ok, ok. Gon ipokrizi n fè. Ki ipokrizi n fè? Nou fè fi a konnen ke li se kaju l pa mal pou, m dakò, li se kaju l pa mal pou repare. Men, Jozafa la l ka reponn kesyon an. M ap poze w kesyon an pou reponn mwen onètman. Ok. Si w Nan konesans ou ou gon demwazèl ou konnen nan konesans ou li pase 5 nèg kew rekonèt deja èske wap prann pou fon vi tout bon avèl sanw pa gen anyen nan kèw pou li? Bon kajou a kajou a gen gen m ka reponn ou kesyon sa sou plizyè aspè gen yon aspè se aspè lanmou sa vle di nou pral gade lanmou yo di l'amour est aveugle Sa vle di gen de jan ou vin renmen moun sa, ou pa teni kont de moun li pase. Ou pa teni kont de okenn simagri li te fè. Men gen moun, tankou mwen menm, depi m konnen yon moun te fè yon bagay, sa se mwen, m gen yon santiman de kilpabilite. Depi m konnen w te fè yon bagay, li nan mwen. E kòmsi m toujou ap imajine sa w te fè a. E kòmsi m ap gade, pou m ap pase, m konnen w te biyè 5 jenn gason m konnen nan katye a, ou te kouche avè yo, m marye, kounye a moun sa yo ap gade, ap lonje dwèt sou ou. Non, sa yo pa, sa yo pa fè m di byen. Ap di w. Mizè m konnen m fè malèrèz sa pase, epi kisa l ye? Madanm ou. Sa vle di ke, mwen menm, e la m di nou fè ipokrizi a. E la nou fè ipokrizi a. Nou pa di jenès la, gon pakèt gason deyò a tou. Lè yo tande entèl kraze, entèl kraze, nèg la vin ba w dyalòg, li vin kraze tou. Wi, wi. Men l pap rete. Lè l bezwen rete, l ap al chèche moun ki te konsève kò l la. Pa gen pwoblèm si yon moun pase 5 mennaj. Paske sa depan de, si se 5 kona ou rankontre nan vi w, ou pa ka fè vi w avèk yo. Wi. Chak sa w, men ou pa kapab tou, chak sa w genyen an, Ou k fè yon pakèt vye eksperyans. Imajine w, si w fè 3 zan avèk yon nèg, li te bon. Ou fè 3 zan ak yon nèg, li te bon. 3 zan. Ou fè 3 zan, monchè. Mwen menm, si m pa mawon. E pandan 3 zan w ap fè eksperyans. Depi sou dezyèm semèn nan, m ap gentan konn si m ap ka ale wi, si m p ap ka ale, m ap konnen tou. E m ap gentan konnen. A men, mezanmi, Ok. Nou p ap ret anpil. Ok. Men, an konklizyon, n ap di sa. Sinema, mizik, sa yo rele atis yo, yo jwe yon gwo wòl. E sa w pa ta konprann, Anndan sosyete a, menm nan kidnapin ou wè k ap Ayiti ap travèse moman difisil sa a, nèg a mikwo yo, mesye dam avèk kamera k ap fè fim yo, te ka chanje yon pakèt bagay. Pakèt bagay. Paske anpil dèfwa nèg la gen zam nan men l, tout sa w wè l ap achte pou l boule, pou l met sou li, pou l bagay, se pou l ka sanble a yon atis. Atis sa a li menm konn kanpe l di konsa depi misye pa met sa sou li, li pa moun. Ebyen lontan men sa k te konn pase. Sèvo moun nan, valè moun nan te depann de sa k nan tèt li. Jodi a valè w depann de sa k sou ou, de sa k nan pye w. Ebyen, m ap di nou sa, menm si m konnen n ap parèt sa m ap di a enpe absid paske n ap mande nan ki syèk, sou ki planèt m ap viv. Men mwen menm m ap di l, paske m kwè gen moun toujou. M ap di, nou se Ayisyen, nou se nwa. Gen bagay ki apatyen avè nou. Gen respè, gen valè ki sipoze rete kòm yon patrimwàn pou nou. E se yo menm nou sipoze vann lè n ap pwodui. Ou menm tou k ap gade, fò w pa gade nenpòt bagay a je w. Fòk ou pa kite nenpòt moun antre nan tèt ou. Fò w pa pran nenpòt konsèy nan men, gen konsèy ki pa bon. Gen konsèy ki pa bon. Tankou Josapha sot di l talè a la, menm si w fanatik yon moun, lè l fè sa k pa bon an tou fò w gen kouraj pou w di sa, aksyon sa, li pa bon. Aksyon an pa bon. Ou ka toujou renmen moun. Ou ka toujou renmen l, men fò w gen kouraj pou w di tèl bagay, ou pa kosyone l. Wi. Ok? Paske w gen pitit, ou pa ka ap ankouraje la medyokrite. Egzakteman. Ou pa ka ap di, ok, mwen menm, ok, pou m fini tou, e nou pa ka ap ankouraje la medyokrite, jan m di l la. Si moun nan fè yon bagay ki pa bon, toujou renmen moun nan men deplore sa l fè a, di sa w fè a m pa renmen l li pa bon ok, pa ankouraje l, pa di l konsa a moun nan kò l se pou li l ye, vi l se pou li l ye, li fè sa l vle avè l, non ou gen pitit fi tou, ou depanse tout lajan w pou timoun pou wè se konpòteman sa l ap afiche, èske w panse kòb ou a w ap tire l oubyen w ap kontinye asiste avèk jan de simagri sa yo? Alò e mwen ankouraje w pataje l, abòne e fè plis moun wè l on fason pou plis moun kapab konprann sa sinema ye. Nou menm antanke atis, antanke sineyas, nou la pou n pòte de mesaj pozitif mezanmi, de mesaj ki pou chanje e transfòme sosyete nou an. Si nou gen on bon sinema, n ap gen on bon sosyete paske nou la pou n pwojte sa k ap pase anndan reyalite a. Ok? Alò, nou di nou mèsi. Se te yon plezi pou ou menm ki te chita pou gade videyo sa a jiska lafen. Nou di w mèsi. E pa bliye, j'aime, pataje. Pataje, abòne. Epi a la pwochèn pou yon pwochen videyo. M panse gen lòt, gen dwa gen lòt atis k ap la tou. Yeah. Pou kontinye fè travay la. N ap kontinye sansibilize w, n ap kontinye moutre w reyalite a jan l ye a. Jan l ye a. Nou menm nou se sèl moun, depi w wè n pran kamera, nou p ap vin detwi w. Non. N ap vin moutre w bagay ki pou vin konstwi w. Yeah. Ok, a la pwochèn. Ciao.